Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jodi nou tounen back ak yon diferent video pou nou. Video jodi an se yon prank. Mwen prale kay yon dam ki konn penyen m, li pa rete twò lwen m non. Tou devan lakay lan, sa e devan lakay la mwen ye la. Mwen pral lakay li an epi m pral prank li. Ann swiv kòman sa ap pase. Baww! Ale la Elda. Kòman vin wè sè? Sa va non. Kòman n ap boule? Ou pa fè pès avè m non? Non. On bagay wi m vin di w. Oh, yala gade! Men, lè n te ap pale avè w avan samdi an, ki moun ki te la? Samdi? Ki lè? Lè m te la, lè m te vin kache pou jimo a. E a nou kat la? Oh, epi gon, Elda vin di m konsa gon moun ki kontre li di m konsa, oh, di l konsa. Ou esplike tout sa m te, nou te ap esplike yo. Oh, li di Elda sa, pinga Elda esplike m sa. Kòman? On zanmi m, pandan m pral kot mwen chinwa a, epi. Oh, m sezi wi mwen. M di Boy te pa dwe fè sa. Si Boy te fè l vre. M di moun nan ka konte sou ou chak bagay li genyen vin esplike w. Ki zanmi? Oh, m sezi wi. On dam, m pa konn non l. Men depi lè ou samdi a ou sot la, m pa wè m soti non. Se lè avè lè al kay. Ou wè m soti Elda? Sèl lè lòt jou nou ta fè pastè. Mwen pa t gen anpil moun la, mwen pa t gen moun la. Oh, li genlè nan telefòn ou di m, ou di m sa. Ki telefòn? Bon, kot telefòn mwen, mwen bay madan Jimo epi sa telefòn mwen. Gade yon tenten mezanmi, men nan chaj. Kòman konsa ye? A vle di tout kote. Sa vle di tout sa nou te pale yo, yo esplike Elda, tout Elda menm vin di m sa. Elda di w pinga m di w, m di non fò m vin di madan Edi sa. Gade yon tenten, gade m pa nan fè bagay konte zanmi. On sèl moun m gen kòm zanmi isit m pale sèl Maliana. M pa gen zanmi isit. Epi ki moun li ye? M pa konnen l byen bò ite an mwen, mi di yon zanmi w li ye. Annik li di pinga m di w anyen. Oh! Gade kote m chita moun vin antre avè m isit la mezanmi. Depi samdi w sot la, dimanch nan m soti deyò m al nan fèt kay pastè. Nou pa janm soti M pa janm soti deyò nan lari non, m pa janm kontre avèk moun non. Mwen nan telefòn sa pa voye te pale mwen, m pa konn ak ki moun. Gade yon tenten mezanmi. Kote moun sa rete? Mwen m pa konn, m konn al lakay yo. Ki kot, enben ki kote w jwenn avèk moun nan, kote w jwenn avèl? Kote m pa konn nan jimo a m di w. Gad m gen zanmi isit. On sèl zanmi m konnen m gen sèl Mariana wi. Men madan jimo, revize telefòn mwen. Non, w pa bezwen fè sa. Non, fò w revize telefòn mwen. Ou pa bezwen fè sa. M tou gen sezisman lanmò m nan mouda m deja. Men moun vini pou vin antrave m nan Brezil. Gad on koze mesye. Ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Ki bagay li di w menm Elda? Repete sa l di w. Tout sa m te di yo. Mwen m tèlman sezi, m oblije di Bingele m pap vin lakay ou ankò. Gad on tenten mezanmi. Piga l fè sa, piga l fè sa, mwen m pa renmen lè l pap vin la ankò. Gade kote m chita lakay mwen m pa nan zanmitay, m pa nan kole makrèl avèk moun pou di m kole makrèl. Mwen menm m pa gen zanmi, zanmi m gen nan telefòn mwen isit la la. Mariana se Mariana sèlman hein ki ti dam. Mariana avèk ti dam ki nouris lan. Ki ti dam ki nouris? Ti dam ki nouris la bò li te ap bezwen kay la. Ti dam ki nouris la ki bezwen kay la e pitit fi m rele l wi. E vre? Wi. Men tout konvèsasyon mwen avèk Delèn, Delèn, Delèn rete jis nan peyi pèdi. M pa konn kay Delèn. Kite sa madan Ou tande? E sa m te vin di w m ale wi. M pa rete. Gad yon tenten mezanmi. Enben m pap vin la ankò. Kounya menm si m ta gen yon bagay m pa ka di li paske men. Non, fò m jwenn moun nan, fò m jwenn moun nan bagay la fè m mal. Paske m pa ka chita lakay mwen, yon granmoun chita lakay mwen m pa konn nan zanmitay pou li nan zanmitay. Èske w janm soti madan Jimo? Hein? M prank li! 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 M prank madan Edith wi! Fè rèv la wi Jimo. Tout rèv deja mwen Jimo. M prank madan Edith! M prank madan Edith! Ti chayka! li. E paske mwen gentan fache, timoun ki fè m pa di l plis bagay. M te gen dwa di l tout bagay pou m te goumen avè l la. Mwen, li konnen gen moun mouri. Ok, li gen moun mouri. Mezanmi, pa lage bagay la sou M ap lage l cheri. Steam Shnaika. Steam Shnaika. Mezanmi, twò lèd timoun yo pa lage bagay sa. Mezanmi. Ok, mes amours, si n te renmen ti videyo a, abòne a chanèl lan, like, pataje videyo a, kite yon kòmantè. Li gen moun mouri, sa fè m pa di plis bagay nan videyo a. Men pou yon pwochèn videyo, m ap fè l kriye.